Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap tande nou, w ap gade videyo sa. Jodi an nou la, nou salye w nan non Bondye lavi a ki gen tout pouvwa. Nou di Bondye mèsi paske l ba nou chans ankò nou la n ap viv, n ap respire. Mèsi a ou menm tou, e Bondye fè gras k ap gade nou, k ap tande nou nan lè sa, nan moman sa. Nou salye w nan non Bondye lavi a ki gen tout pouvwa. Ebyen jodi an, e sa nou pote pou ou, e nou pote sa nou menm nou kapab konstate, nou wè sa k ap pase nan peyi nou Ayiti. E kèlkeswa w t ap viv aletranje, kèlkeswa ou t ap viv Ayiti, nou tout, nou pa ka di nou pa santi sa k ap pase a. Menm lè pa ou menm k ap sibi l, men ou gon pwòch paran w, ou gon frè w, ou gon sè w, kanmenm ou gon fanmi w k ap sibi l. Gen nan nou ki aletranje ki bezwen tounen Ayiti, gen nan nou ki Ayiti tou, ki bezwen vakye avèk aktivite nou, nou pa kapab. Koz, jounen jodi a, peyi a tounen yon peyi kote tout moun fè sa yo vle, jan yo vle, lè yo vle, kote yo vle. Prezidan larepiblik te kanpe, li te di peyi a gen sèlman 5 pwoblèm, nou menm daprè analiz ke nou fè, nou wè peyi a gen sèlman 3 pwoblèm. Premye pwoblèm, se ke lajistis li menm li demisyone. Pa gen lajistis, lajistis pa fonksyone anndan peyi a. Dezyèm pwoblèm, se koripsyon. Koripsyon an k ap taye banda kote l vle, lè l vle, jan l vle. Depi lajistis pa fonksyone nan kèlkeswa andwa, ebyen li menm koripsyon an taye banda lè l vle, jan l vle, kote l vle. Epi twazyèm nan, ki se administrasyon. Nou menm Ayisyen, nou lè dirijan ayisyen nou pa konn administre. Poukisa m di sa? Koripsyon, si n vle fini avèk li nan peyi a, toutotan ke nan tout bwat leta yo, lajan se nan de pla men n ap pote l konsa, al depoze nan bwat leta yo, koripsyon n ap bay tete. Koripsyon n ap bay tete. Lajan pa konn sou moun konsa. E kote lajan ap sikile konsa, konsa, konsa. E fò w ta gen anpil krent pou Bondye pou men w. Hein. Lajan se yon leman. Fò w ta gen kontwòl men w pou pa foure l ladan l. E malgre nou foure men ladan l, lajistis la kanpe l ap gade nou konsa, de zye l kale konsa l ap gade. Pa gon egzanp ki trase. Se sa k fè jodi a ou wè n tonbe nan kafou sa n tonbe la. Se sa k fè n rive nan chema sa n rive la. Ebyen, nou rive yon kote la, nou an danje. Nou an danje. E peyi a se yon pant. Li pa manke anpil pou l chavire. Kiyès ki koz? Mwen menm, ou menm, yo menm. Nou tout ki koz. Enben, jodi a m ap di nou yon bagay. Pou n frennen koripsyon anndan peyi sa. Pou jèn yo sispann pati, e pa vwayaje non, pati. Gon gran diferans antre pati e vwayaje. Vwayaje ou planifye vwayaj ou, ou konn lè w sòti, ou konn lè w ap rantre. Si ta vin gen de difikilte, enben pa gen pwoblèm. Ou kapab ranvwaye vòl la, ou ka di m ap tounen tèl lè. Men lè w pati, ou pa gen dat pou retounen. Sa m ap di nou an, nou tout wè l jodi a. Jodi a, konbyen fanmi nou separe, mesye? Konbyen fanmi ki separe depi 5 an, 10 an, 12 an, 14 an, 3 an, 2 an ki pa ka wè pitit yo? Hein, yo pran nou nan konplo. Yo di nou vini, hein, epi y ap ba nou viza reyinifikasyon familyal. Y ap ba nou 10 000 pa ane. Menm 300 m pa kwè l bay pa ane. Mesye gen moun ki bezwen retounen lakay yo tande. Men imaj sa yo mwen nap voye sou tout rezo sosyo yo. Silvouplè. Ann nou vann yon lòt imaj de Ayiti. Jodi a, konbyen moun nou met dòmi sou galeri ka moun? Hein? Konbyen moun depi 2 zan, 3 zan ki pa janm manje sou tab? E lè l te lakay li, li te gen tab, li te gen salamanje, li te gen tout bagay. Jodi a, nou kouri dèyè yo. Kilè jèn yo ap sispann pati anndan peyi a malgre tout efò ke yo fè? Jèn nan gen 2 espwa nan tèt li. Swa l vwayaje pou l yon kichòy, oubyen l foure kò l anndan Leta a. Poukisa l vle antre anndan Leta a? Leta a se yon Leta deriv! Anben l konnen depi l antre ladan l, 2 mwa, 3 mwa l fè nan yon pòs, Anben, li te gentan posede tout sa l te bezwen posede, men lè l te ret 30 an, 40 an pou l viv ankò. Jodi a, m ap di nou sa. Nan tout administrasyon leta yo, ou piblik, m pa konn sa l ye a. Nou bezwen chanje sa. Toutotan se nan pla men nou m di nou sa ankò, n ap pote lajan ale nan bwat leta yo. Swa pou al fè yon paspò, swa pou peye, pou al peye DGI, swa pou peye, swa pou dedwane yon machin, oubyen swa pou pral peye yon taks, se nan yon biwo pote l ale. Leta pa gen yon kont an bank. Lè w bay moun nan al peye, ou ba li yon papye. Anben l al peye l nan bank, li tounen a resi a, ou menm ou resevwa l nan men l, anben kòb sa ale sou kont leta. Se sèl Ayiti raketè fè kòb pase leta wi. Si n vle sove peyi a, ann chanje, ann chanje mantalite nou. Premyeman, n ap chanje tout bagay. Men premyeman, ann chanje mantalite nou. Jèn Ayisyen, m ap gade, m bouke wè imaj, m bouke, m bouke wè vye imaj, jèn ti gason, jèn, jèn timoun k ap, k ap benyen nan san. Lè a rive mesye twòp san koule nan peyi a. Twòp san koule! Ann vann yon lòt imaj de Ayiti. Ann chanje imaj sa n ap pede vann sou rezo sosyo yo. Kote bèl plaj nou yo? Hein? Kote mango nou yo? Kote bèl kokoye nou yo, kokoye dous nou yo? Jodi a si n te konn sa n te vo, nou t ap domine lemond. Men, malerezman, nou divize tèt nou antre nou menm ankò. Nou pa ka, nou pa ka antann nou. Jodi a, toutotan nou pa dakò met tèt nou ansanm pou n konnen Ayiti se pou nou l ye. Se pa pran richès peyi a, al fè, al fè richès nou nan lòt peyi, al fè lòt peyi bèl pandan kounye a jodi a ap trete nou. Tout nou konnen ki non yo ba nou yo. Jodi a, Ayiti tounen yon jouman nan bouch yon pakèt peyi. Men yon jou tankou jodi a, Ayiti kapab. Ayiti ap vin yon anbasad pou yo. Jodi a, Ayiti k nan eta sa a. Dirijan yo, nou malonèt. Se twòp kote n gen pou n ale ki fè n Ayiti nan eta sa a. Men m ap pale avèk nou jodi a. Sa k la deja yo, ki prale. M ta swete sa k ap vini yo. M pa ta swete nan dezan, twazan, dizan, kenzan ankò, e menm imaj sa yo pou n ap, pou n ap vann. Pou jèn yo ap pati toujou. Kòman w ta konprann? Jodi a la fè, jodi a la, ane sa la, 5 an deyò peyi a. M pa ka wè fanmi m. Nou pale nan telefòn. Raman. Paske nou gen 2 konpayi telefòn anndan peyi a k pa fonksyone. Se sa fè m di w lajistis mouri. Kote lajistis la, kote lajistis mouri, 2 konpayi telefòn mande moun pou mete kòb pou moun nan aletranje. Moun nan poko menm di a! Lajan fini. Li mete jodi, ou mete l pou jodi a, ou mete l pou moun nan jodi a, demen si Dye ve, telefòn dichaj, lajan, lajan pèdi, lajan fini. E ou mèt ap rele moun nan ou pa ka jwenn li. Anndan yon peyi mesye. Toutan nou dakò, se enterè pa nou sèlman. Nou wè, pitit pa nou, fanmi pa nou, anben peyi a ap toujou nan sa l ye a. Men lè n konnen nou tout se yon sèl, san k ap koule nan venn ou an e li k ap koule nan venn pa m, anben nou gen yon lòt chanjman pou n pote pou n di non, Ayiti se pou mwen, se pou ou, se pou li, se pou nou. Ann sove Ayiti. M ap di nou sa. A chak fwa ou kraze yon byen piblik ou prive, anben ann wè, se dwèt ou pran ou mete sou yon bwa epi ou pran yon manchèt ou koupe l. Ann sispann kraze brize. Si kraze brize te ka fè yon bagay pou nou jodi a, nou t ap youn nan meyè peyi di mond. Men ann sispann kraze sa k fèt deja. Gen de bagay ou kraze nan yon zòn, nan yon komin, nan yon depatman, li p ap janm genyen l ankò. Anben jodi a, ann sispann vann vye imaj. Lè m ap gade videyo n ap mete sou rezo sosyo, kisa k pral fèt, kisa k pral pase, m ap di nou yon bagay, kraze brize p ap mennen nou nilpa. Ann antann nou, antanke Ayisyen avèk Ayisyen. M pa la pou la, m pa la pou lagè. M pa la pou m detwi pèsòn. Men, lè nou konnen nou tout se frè ak sè nou ye. Lè, lè pi, lè w poko manje, kòman anndan w ye? Anbyen, se menm jan an tou vwazen w nan k sou kote w la. Lè l poko manje, se konsa anndan l ye tou. Anpil fwa. Kiyès ki rann yo mechan? Nou menm ki rann yo mechan. Nou menm ki rann yo nan eta yo ye a. Ann sispann, ann sispann vann vye imaj. Jodi a, chak Ayisyen nan peyi Dayiti ki gen yon telefòn Android nan men li, li se yon jounalis. K ap mete tout kalite imaj. Anpil fwa gen imaj y ap simaye sou rezo sosyo pa menm pase Ayiti. Epi yo make Ayiti ladan l. Non! Lè w fè sa w detwi peyi a. N ap tann chanjman, n ap tann peyi chanje. Anben, nou kòman, premye bagay nou gen pou n fè, ann chanje mantalite nou. Frè m ak sè m yo, jodi a ki se premye fevriye sa a, m ap pale avèk nou. Ebyen, ann bay tèt nou lòt direksyon. M bouke wè, m di nou sa ankò, m bouke wè twòp jèn gason, twòp jèn fi k ap benyen nan san. Si koule san te ka fè yon bagay pou nou, lè konsa, nou te gentan rive kote n prale a. Ann di Ayiti se pou mwen l ye, se pou ou l ye. Nou p ap kite l kraze. Si n pa dakò pou n fè sa, se vyolans chak jou n ap fè, nou konn sa vyolans lan bay. Pa de bagay li bay, grangou, mizè, se sa l rale. Anben, ann mete men nan men nou pou n konnen Ayiti se nou menm. Se nou menm. Pou jèn yo sispann vwayaje, sispann pati. Jodi a m di l ankò. Jodi a mesye, nou lè dirijan. Pandan nou al sere pitit nou nan gran peyi, epi n kite pèp la konsa, pèp la vin yon kote l pa ka sipòte ankò, l oblije ap pati tout kote, gen k mouri nan raje. Yo vyole yo nan pati a pye. Yo mouri! Jodi a m di l ankò. Konbyen moun nou mete depi 3 zan, 4 an k pa janm manje sou tab? K ap benyen, k ap benyen nan yon beny, nan yon banyo. L oblije pran liy tankou lè moun nan nan liy pou ale anbasad. Jodi a gen moun li pa gen moun k ap viv fizik men mantalman li p ap viv. Li p ap viv. Mesye, ann rebat kat la. Ayiti. M sonje lè m te jèn, lè m te Ayiti timoun piti. Ou te mèt mache lè w vle, jan w vle, ou mache, ou moute, ou desann. Men jodi a, sa fè m mal lè m ap gade imaj. Byen ke m pa la fizikman, men m ap gade dè imaj k ap vin jwenn nou mesye. Ayiti! Aah! Devan pòt tounen dèyè kay. Sèlman, m ta swete. M ta swete, jodi a, an nou tout konnen nou p ap bay vag. Nou p ap bay vag. Si n bay vag, sa ka pi mal demen ke jan l mal jodi a. M ap di nou sa. Ann kenbe jèn k ap vin dèyè yo. Jodi a e pa nan telefòn pou n ap gade pitit nou. E pa nan telefòn pou n ap gade papa nou ak manman nou ki te fin pase tout mizè avèk nou. Anpil fwa k mouri, nou pa menm kapab asiste antèman yo. Yo te fè tout efò. Enben jodi a, se de vwa yo n ap tande nan telefòn. Oubyen se yon foto yo fè voye ba nou, yo di men, men, men yo. Mesye m ta swete jenerasyon k ap vini an, jèn yo, timoun ki pi, timoun ki piti k ap vini yo, sa nou pran yo menm pou pa pase l tou. Pou n sispann pati. Pou n sispann al mande azil politik. E n te ka lakay nou. Nou te ka fè tout bagay. Mèsi ak tout moun k ap gade nou, ki konprann sa k ap degaje nan nou an. Pa gen pi, pa gen kote w ap pi alèz ke lakay ou. Jodi a m gade chak Ayisyen, sa k ap pale de byen ou de mal. De Ayiti k ap denigre Ayiti. Zanmi m, m ap di w sa. Jodi a, dèske w rive nan peyi etranje, ou ka achte yon ti sak di, ou ka achte yon kès poul, ou fin manje. Hein? Ou pa fè de bagay kounye a la, w ap voye moute sou Ayiti. M ap di w sa frè m. Gon maladi ou fè la a. Gon te, se Ayiti pou w al bwè l wi. Ou te mèt te bwè tout medikaman, li p ap fè anyen pou ou non. Gon te, se Ayiti ki gen fèy sa wi. Gon ti fèy ki rele twazòm fò. E Ayiti pou w jwenn li wi. Ayiti w ap jwenn te sa wi zanmi m. Sispann pale peyi a mal. A chak fwa w pale peyi a mal ou krache sou drapo w. E kèlkeswa, menm lè w te chanje, ou te chanje nasyonalite w, men mantalite w ret ayisyen. Ann sispann pale peyi a mal. Jodi a, peyi vwazen an, nou konn kòman l trete nou an. Bwavo avèk majistra sa ki te fè entèvansyon sa. Gen anpil nèg ki pa t ka pale, poukisa? Se la enterè yo ye. Yo pa ka reponn. Gen k fè yo pa gen fè tankou yo pa pale espanyòl, yo pa konprann. Men yo konprann byen kisa l di a. Na sonje, Ayisyen nou se yon nasyon tankou tout nasyon. Ann met men ansanm. Ann rebati Ayiti. Jounen jodi a, gen moun ki bezwen tounen lakay yo. Gen moun ki bezwen retounen lakay yo. Men, imaj sa yo n ap voye vini an, èske moun sa kapab retounen oubyen n di moun nan ale pi devan? Anpil jèn kapab itil peyi a. Nou kouri dèyè yo. Nou detwi yo, nou detwi yo. Se pandan pitit pa nou. N al sere, n al sere yo aletranje. Pandan n al lòk peyi a. Moun ap pase mizè nan peyi etranje. Fredi pa fredi, ou leve 5 è di maten. 4 è di maten pou kanpe nou fredi pou al travay pou peye lekòl pou yon timoun. Jodi a la pou l kanpe devan pòt la l ap gade w w ap gade l epi pitit pa nou menm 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 nan machin li l pral lekòl. Li nan machin li l pral nan inivèsite. Ay! Mesye! Jodi a, si n pa pran desten nou an men, anbyen, sa k te rive yè a, li ka rive jodi a ankò. Lè w se granmoun, kèlkeswa jan sa ap vin pou ou, konnen w se granmoun. Ou p ap janm timoun ankò. Se granmoun w ap vin granmoun. Si n vle retounen timoun ankò, se nou menm ki konnen. On sèl bagay, granmoun, chak jou k pase sou tèt ou, fòs ou bese, laj ou desann. Anbyen, peyi a se konsa l ye. Chak jou n ap kraze brize, n ap kraze brize, enben gon lè k ap rive savann nan k ap rete. Tout sa k kapab yo ap pati. Sa k pa kapab yo, y ap mouri nan peyi a. Nou wè kòman y ap mouri. Nou wè yo! Nou wè kòman y ap mouri. Men yon sèl bagay, pa gen anyen, anyen, anyen k fèt dèyè do Bondye. Tout fèt an prezans Bondye. Pandan nou lòk yon peyi, pitit malere, malerèz pa ka al lekòl, yo pa ka fonksyone, yo pa ka sòti, yo pa ka manje, yo pa ka fè anyen. Epi, nan nou, n ap fè sèlfi avèk pitit nou nan restoran ka Tonton Sam. N ap fè sèlfi ak pitit gason nou k ap manje nan restoran. Pandan nou kite nou menm, nou lòk yon peyi. Nou lòk yon peyi. Anyen pa fonksyone. M ap di nou sa. Jodi a, li lè li tan pou jèn ayisyen sispann pati. Sa k fè y ap pati konsa? Magazen de leta fèmen. Minotri fèmen. Tout kote peyi a te kapab bay de jèn travay, li fèmen. Poukisa l fèmen? Lajistis, kisa w di nan sa? Kiyès k ap vin ouvè pòt yo? Kote minotri Dayiti? Kote li? Kote Asko? Kote izin Dabòn nan? Kote yo? Ay, mesye, nou rive nan kafou la, jwèt la make danje. Jwèt la make danje, mesye, n santi, n santi, n santi yo pa ka pran respirasyon nou ankò, mesye. Nou kenbe yon peyi an otaj. Moun ap mouri chak jou sa pa fè nou anyen, pase pa pitit nou, pa madanm nou, pa frè nou, pa sè nou. Men pa gen anyen k fèt dèyè do Bondye. Enhen. Menm jan yo bare yon vòlè lè l wont, e konsa gen gwo nèg nan larepiblik ki pral wont. E y ap wont ak tout fanmi yo. Yon sèl bagay. Yon sèl bagay. Tout sa w fè, ou gen pou w peye l. E w ap peye l. Yon sèl bagay ou gen pou w peye l. E lè w ap peye l, w ap santi pou kisa w ap peye l. M p ap pale avèk emosyon. Men m ap degaje sa k ap fè m mal. Lè m gade kòman jèn ap viv, lè m gade kòman jèn nan alèz lakay li, lè w mande l, ou p ap, ki kote ou prale lè w pran vakans ou la? Non, m p ap vwayaje non. Kisa m pral chache lòt kote? On kay m bezwen m genyen. On machin m bezwen achte m genyen. On kat de kredi m bezwen si m grangou, m genyen. Bon, kisa m pral fè yon lòt kote? Poukisa lakay pa ka konsa? Jodi a, w ap gade pou wè, anpil paran lage de bra balanse. Pati kite pitit, madanm, nan katran, nan senkan, yo pa kapab wè yo. Men mesye, nou di n ap fè peyi. Anben yon sèl bagay. Nou wè kòman, nou wè kòman peyi fèt. E nou vwayaje, nou wè kòman peyi fèt. Kòm se demagoji n ap fè, e pa politik. Politik la, depi w antre ladan l, yo di w pa sèvitè Bondye. Sa vle di tout sa yo fè w la, fò w aksepte. Men kòm se demagoji n ap fè, se pa politik n ap fè, peyi k ap fè politik yo, nou wè kòman yo ye. Nou wè kòman y ap avanse. Nou menm se bak n ap fè. Chak jou bak, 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 bak. Anben, pandan n ap fè bak la, gen yon tou k ap tann nou dèyè a. Pandan w fin fè bak la, w tonbe nan tou a, enben w rete la. E tande w a tande gon peyi ki te rele Ayiti. Sèlman, sonje kiyès nou te ye, nou fè istwa. E n ka fè l ankò. Ke Bondye beni tout moun k ap gade videyo a, k ap tande l, kèlkeswa kote w ye. Bondye beni nou. Bondye beni nou ankò. Ayisyen, Ayisyen, nou se frè, nou se sè, ann mete men nou ansanm pou n sove peyi a, pou n sove nasyon an. Mesye, m bouke wè Ayisyen k ap pase mizè. M bouke wè Ayisyen k ap pase mizè, mesye, y ap maltrete. M bouke yo, m bouke, m bouke! Anpil jèn nan peyi a, malgre efò yo fè, yo etidye. Lè w gade pou w wè kisa y ap fè, y ap jwe kazino. Hum? Y ap jwe 3 7. Y ap jwe domino pou blòk! Anndan yon peyi. Men de jou an jou, èske n ap di jèn sa k ap vin dèyè yo pou yo fè efò nan peyi a? Kòm pa ret jèn ankò. Sa k rete yo pa anpil. Nou fin kouri dèyè yo. Anbyen, yon jou tankou jodi a, e nou gen pou n tounen lakay. Peyi moun pa peyi nou. Nou gen pou n tounen lakay. Mèsi ak tout moun k ap gade nou. Mèsi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Yon jou tankou jodi a, n ap alèz lakay nou, menm jan ou wè lè n deyò a. Jan n konpòte nou deyò a. Nou santi lè nou nan yon peyi etranje, nou santi nou konfòm. Anben, yon jou tankou jodi a, nou gen pou n Ayiti tou. Ayiti kote l rive la a, se 2 bagay. Swa l kraze oubyen l chanje. Men m plis wè chanjman ke kraze a. An nou mete men nan pat la. Sa w ka fè a fè l pou n sove Ayiti. Dakò, pou yon lòt videyo.